pèp ayisyen e tout Ayisyen an jeneral k ap viv aletranje ke sa pa genyen okenn fondman, se pa vre. Zafè moun k ap di nou depi w fè sa pou met pye w nan ayewopò a, fò w peye 10 000 goud la, se pa sa. Kisa l ye ofèt? Tout sitwayen yo asijeti a peye taks yo. Se dayè youn nan pi gwo prèv de sitwayènte nan tout peyi sou latè, tout sitwayen fèt pou yo peye taks. Sa a, li pa gen diskisyon ladan l. Jounen jodi a, Leta ayisyen di tout sitwayen apati de 18 an, ou gen obligasyon pou w pwodui deklarasyon definitiv denpo w. Kisa sa vle di? Se yon obligasyon w gen pou al fè deklarasyon sa a pa devan le fisc, pa devan DGI. Lè w fè l la, èske sa vle di fòseman ou oblije peye? Gen de pwen n ap fè sou sa. Pou w peye enpo sur le revenu, fòk toudabò w ap egzèse yon aktivite ki fè w gen lajan, e se apati de revni w nan yo kapab takse w. Pou konpatriyòt nou yo ki aletranje, sa w dwe konnen, Ayiti se peyi w li ye, ou ka rantre ladan l libelibè jan w vle. Sepandan, si ou sòti aletranje, w ap vin fè yon tranzaksyon nan peyi w ki se Ayiti, w ap achte yon kay, w ap achte yon machin, w ap achte yon tè. Sa vle di ou se yon moun ki genyen ti tchotcho, tanswape. Kòm ou p ap travay ann Ayiti, pa gen mwayen veritableman pou yo evalye revni w menm jan avè m, pa egzanp, kote ke m ka di m ap travay nan palè, m gen tèl salè, epi otorite yo al gade an fonksyon de referans yo pou yo di konbyen m dwe peye. Leta, li fikse sa yo rele yon montan fòfetè pou Ayisyen e tout lòt moun jeneralman, kèlkonk etranje tou, ki vin fè yon tranzaksyon nan peyi a. Li di w ap peye yon montan fòfetè ki se 10 000 goud, ki se ekivalan 160 ou 180 dola ameriken. Men w pral konprann ke se pa tout Ayisyen k vini k ap peye l. Si w vin pase vakans, w al nan plaj, ou enjoy w ak fanmi w, ou retounen, ou retounen al travay kote w soti a. Men si w vin fè yon tranzaksyon, vin achte machin, Leta di men konbyen pou w peye, e sa se le strict minimum Leta fikse. E kèlkepa, pandan ke gen anpil moun ki yo menm e parèt ki potko konprann, ki potko gen eksplikasyon sa yo, te parèt remonte, men m te gen posibilite mwen menm pale avèk yon Ayisyen k ap viv aletranje ki di m, èske se chak fwa m ap vin fè yon tranzaksyon nan ane a Jura, m ap gen pou m peye 10 000 goud sa yo? Mwen di l non. Depi w fin peye l pou premyè tranzaksyon w t ap fè a, menm si w gen kat, senk lòt gwo tranzaksyon ankò w ap fè pandan ane a, ou p ap genyen pou w peye paske se yon sèl fwa w peye enpo sur le revenu an nan ane a.